Bonswa tout moun. M espere ke nou anfòm. E se avèk menm lanmou an, avèk menm plezi a, nou pase dèyè kamera sa pou n kapab pote yon nouvo videyo pou ou. Jiskavan nou bay tit videyo a, n ap pran kèlke tan pou nou kapab remèsye w, ou menm ki te pataje videyo nou yo, ou menm ki te gade videyo nou yo, sa fè nou plezi anpil. Si gen yon lòt moun ki poko wè, ki pa okouran de chanèl Show Cœur la, ki ap fè yon travay espesyal nan kominote ayisyèn nan, fè yon lòt moun dekouvri chanèl la pou n kapab avanse ansanm. Si ou menm ou nouvo sou chèn nan, sou chanèl sa nou pale de edikasyon, vi konjigal e nou pale de sosyete. Sa vle di ke chanèl sa, si ou se yon jenès konsekan, ou gen enterè pou w patisipe nan chanèl Show Cœur, ou kapab fòme e enfòme sou sa ki gen rapò ansanm avèk vi konjigal e edikasyon. Tit sijè nou genyen pou jodi an se ansanm de pwazon sa yo ki fini ansanm avèk jenès nou yo. Ou menm ki yon nouvo paran, ou menm ki se yon ansyen paran, ou gen enterè pou gade videyo sa jiska lafen. Non pa nou se Pierre McDonald pou moun ki nouvo sou chèn nan. Prezantatè Show Cœur. Jodi an nou vini ak yon ansanm de pwen ki kote nou pral montre w ke se ansanm de pwazon sa yo k ap fini ansanm avèk jenès ayisyèn nan. Nou gen yon jenès pa bò lakay nou ki tèlman distrè, se yon bagay ekstraòdinè. Kote nou gen yon jenès ki fè nenpòt bagay, sitou nan vi konjigal yo. E sitou ankò sa ki gen rapò ansanm avèk ekonomi. Nou konnen kijan pa bò lakay ye, pa bò lakay vrèman kritik. Men, ou menm ki se yon ansyen paran, nou gen ti kesyon sa ke nou vin poze w jodi. Si ou menm ou se yon paran oubyen ou se yon fiti paran, si toutfwa ou menm ou ka reponn a kesyon sa, w a lese l nan yon kòmantè. N ap kontan de kòmantè. Èske tout briganday jenès la ap fè aktyèlman la, èske ou menm paran èske ou pa responsab? Èske ou pa responsab yon pati, nou pa di totalman, ke ou responsab tout bagay. Men, ou kapab yon manman, ou kapab yon papa, men ou pa kapab fè santiman yon timoun. Nou si de. Men èske tout briganday sa yo lajenès ap fè ojoudiy, èske ou menm paran ou pa jwe yon wòl enpòtan, ekstrèmeman enpòtan nan konpòteman jenès dojoudiy? Pa egzanp, ou gen timoun nan, ou fin fè timoun nan, ou envesti nan timoun nan. Men, mwen kwè ke si ou envesti nan timoun nan, fò w ba edikasyon timoun nan anpil enpòtans. Edikasyon koute chè. Timoun nan gen yon konpòteman. Dèfwa nou tèlman renmen timoun yo, nou tolere timoun yo, dèfwa nou pè obsève timoun yo. Men ou pral gade ou menm ki fè yon pakèt envestisman nan timoun nan, ou riske a pèdi l. Paske ou pè pale a timoun yo, ou di mwens ou pa vle pale twòp, lèse ale. Dèfwa timoun ke ou genyen an paran, ak paran n ap kontinye poze kesyon toujou, ou menm ki paran n ap tounen di l ankò, w a kite repons lan nan kòmantè. Ou menm ki se yon paran, jounen jodi an ke n ap pale, nou konnen tout bagay difisil se. Ou ka rive nan yon moman e ou fè timoun nan se vre. Ou ka rive nan yon moman ou pa ka ede timoun nan jan w ta dwe ede l. Men, fò w aprann fè timoun sa kontante ak sa ke l genyen. Si depi a la baz, yo di w edikasyon kòmanse o bèso, depi timoun nan timoun piti ke ou gen yon ansanm de edikasyon ke w ap ba li, sa vrèmeman enpòtan. Paske w rive nan yon moman la, lajenès ayisyèn tèlman debòde, ou vin rive nan yon moman, n ap mande èske jèn nou yo, nou gen yon moun k ap pwoteje yo, oudimwens k ap konseye yo. Nou rive nan yon faz ke ou menm paran, prenons le cas, rad timoun ke ap mete. Nou pa vin pale w kòman pou w abiye, men ou menm paran, ou travay, ou ba timoun nan kòb, l achte rad, ou wè rad yo, li mete yo anba zye w la, li pran lari ansanm avè yo, ou pa di anyen. E ou gen yon sosyete ki pa ofri w anyen. Sosyete a pa ofri w anyen, men l egzije w a yon pakèt bagay. Fò nou vrèman veyatif sou timoun yo. Si toutfwa nou menm, lajenès, n ap pale de yon nouvèl Ayiti, men nouvèl Ayiti ke nou genyen an, èske l ka baze sou ansanm de jenès sa ke nou genyen la? Èske nou ka fè yon ansanm de jenès sa ke nou genyen la konfyans? Pou nou kapab di mwens, ou di mwen demen, se yo ki pral senatè, depite, majistra, azèk kazèk. Sa vle di se jan de moun sa yo nou pral bay tèt peyi a. Sa vle di paran, reveye w, si w t ap dòmi, reveye w. Jodi a, nou wè sa ekstrèmeman enpòtan pou nou fè ti pale de lafanmi. Lafanmi. Pa egzanp, moun k ap viv an fanmi yo. Èske ou menm, ou fè yon ansanm de dyalòg ansanm avèk timoun yo? Pou aprann timoun nan konnen tèt li an jeneral. Èske ou menm, kòm paran, ou jwe wòl enpòtan nan timoun ke w fin fè a pou pa pèdi yo? Ou konnen ou pa gen tan se vre, chak jou w al travay. Men, li ekstrèmman enpòtan pou nou pran swen timoun yo dans tout l'intégralité. Paske timoun yo, se avni peyi a. Nan tou lè peyi di mond, yo konte sou lajenès. Se vrèman enpòtan pou paran yo fè yon vòl de fas pou nou tounen, pou nou bat, pou nou voye je sou timoun. Telefòn ki nan men timoun nan aktyèlman la, li gen lemond nan pla men l. Ou gen yon teknoloji ki vrèman avanse. W ap wè telefòn ki nan men timoun nan. Se yon bagay ki tèlman danjere. Li gen yon pakèt bagay timoun nan aprann, ou menm ki paran l ou pa konnen. Fò nou trè veyatif. Nan lekòl timoun nan ap lekòl. Li gen seri de bagay timoun nan ap aprann nan lekòl. Se yon bagay vrèman grav. Defwa ou gen timoun nan, yon veritab paran, ou sipoze timoun ke w genyen yo, sipoze ou se yon zanmi pou timoun nan. Ou se pi bon zanmi timoun nan. Sa vle di ou pa ka gen yon timoun, epi l gen yon lòt ti zanmi, se li ki pi bon zanmi l, tout ti koze sekrè ke l genyen, l ap rakonte yon lòt zanmi li, men ou menm ou tèlman pa jwe wòl ke w dwe jwe a, ou sipoze alèz ak timoun nan. Timoun nan dezòd ou pa, ou sipoze alèz avè l. Lè pou w reyaji pou w ba l baton, w ap ba l baton. Men lè se moman dyalòg la ki rive, ou sipoze mete timoun nan chita pou w pale ansanm avè l. Paske mwen sa ke m ap esplike nou la, m viv yo. Paske mwen m te gen yon paran, se yon bagay ekstrèmman enpòtan pou m kapab chita dèyè kamera sa. M pa t gen yon paran ki rich, men m te gen yon paran ki te gen yon ansanm de edikasyon ki te ban mwen. Men pa rapò ke lè yo t ap ban m yo, m te santi se pi gwo mal ke yo t ap fè mwen. Men se moman la kote m ap elwanye. Mwen te gen bon paran. Nan katye kote nou leve, yon moun menm si w te kapab pèmèt, jan yo di l la, ou te kapab nenpòt dènye moun ki pa respekte tout moun nan katye a, men pitit papa m a manman m, nou te gen yon gran, gran, gran respè nan katye a. Pa janm gon moun ki te kapab lonje dwèt sou nou ki di nou timoun sa yo te konn fè yon bagay ki mal, ki lèd. Se yon plezi pou mwen, yon fyète pou m kapab felisite jan de paran sa yo. E sa yo m ap gade, m ap reflechi. Èske pa gen jan de paran sa yo toujou? Wi, gen jan de paran sa yo. Gen jan de paran yo, men èske paran yo, èske tankou sakrifis ki te konn fèt lontan yo, èske paran yo pa ka fè yo nan moman la? M ta renmen paran, jiska mentnan m ap pale avè w, reponn mwen. Sakrifis ki te konn fè lontan pou kenbe timoun yo, pou ba yo lenstriksyon, pou kapab montre timoun nan an reyalite, men sa k lavi, sa ki lavi a, men kisa li ye. Gon paran k ap dechifre, li di w A plis B, C, jiska tout lèt alfabèt la ap esplike w kisa k gen nan vi a, men kouman w dwe konpòte, ki konpòtman w dwe gen nan sosyete ke w ap viv la. Sa vle di aktyèlman la, jan sa n ap gade la, sa tris. Se yon pakèt viris k ap detwi jenès nou. Ou gen yon jenès ki pa pè fè nenpòt bagay pou l genyen lajan. Ou gen yon jenès ki pa pè fè nenpòt bagay pou l kapab fè moun wè l. Men sa tris. Lè w ap gade, w ap pale de yon jèn fi lontan. Menm si lè m ap pale de lontan, m ka pa gen anpil laj pase sa, men m konn tande kote papa m ap pale. Lè l ap pale de yon jèn demwazèl, lòt zanmi k ap pale, lòt granparan kote y ap pale. Yo te rive lontan. Lè jèn ti gason ap fè jèn jan. Pou w te rive wè yon kilòt yon demwazèl, se yon bagay, se pa soti la ale la non. Tankou lè nou te lekòl, w ap wè, w ap mache ak ti moso glas, w ap mete sou do soulye w. Paske si, di an kòmantè yon nèg ou pa t pase nan stil sa. Ou pa t pase nan etap sa. W ap mete ti glas sou do soulye w, epi w ap kanpe, w ap pale a demwazèl la pou w kapab wè anba rad li. Paske sa te presye. Men jounen jodi a, nou gen yon entènèt kote ke anpil lòt peyi, lòt nasyon, jèn yo itilize l pou yo fè lajan, pou yo fè lòt bagay pou yo mete nan pòch. Ebyen nou menm jèn ayisyèn yo, nou itilize yo pou nou detwi jenès nou. Nou itilize telefòn ki nan men nou an pou nou detwi jenès ayisyèn ki nan peyi nou. Sa vle di wap montre kouman w tap wè pati entim yon fi, kòman sa te gen enpòtans. Ebyen jodi, jounen jodi an, ou kenbe telefòn ou nan men w. Si pa egzanp ou fè yon kout tèt sou Facebook, bagay ke sou Facebook, sou Instagram, bagay wap wè, son bagay ki vrèman grav pou nou wè nan ki nivo jenès nou monte. Ou menm paran, ou gen yon misyon pou edike timoun. Fò w fè edikasyon seksyèl timoun yo. Se vrèman enpòtan. A chak aj, lè timoun nan soti nan laj pibète pou l ap pran lòt etap yo, fò ou menm ou gen yon ansanm de kapasite pou kapab enstwi timoun nan, pou di l A plis Z, kòman kò l fonksyone. Se pa lakay yon zanmi l prale, k ap pral esplike l bagay yo ak tout fwod ki ka fè ou pèdi timoun sa trè bonè. Epi w ap wè, li te gen yon tan ki te rive, ou konn tande kote paran ap pale, yo di w, timoun nan konn gwo bout demwazèl, li poko konnen sa k rele ti gason. Men nan moman sa ke n ap pale la, timoun nan poko menm ka fè, an mòd a granmoun, yo pa menm ka lave zye yo. E mwen tande Sa vrèman tris. A di paran yo, nou kite twòp lèse ale. Remedye nou, nou gon bagay pou nou fè, menm si lavi a di se vre. Gen se de bagay ou pa ka fè. Men eseye kontinye fè dyalòg nan fanmi yo, se enpòtan. Paske si nou pa fè sa, pi ta pi tris. W ap bezwen yon jèn, tankou i gen yon jèn demwazèl ke m ap sonje yon lè m t ap pale ansanm avè l. Kounye a gen se de bagay l ap fè, men se yon bon zanmi. Lòske m ap pale ansanm avè l, m ap di, bon, lajenès, kote prestij nou? Jenès la, li di m, prestij yo nan boutèy. Jezi fè yon tapaj ansanm avè nou. Sa vle di w ap gade nou menm. Si toutfwa nou menm ki te pou yon bagay, ki te gon ti edikasyon, si nou kite tout bagay yo prale konsa, sa fè tris. Men ou menm ki vle kolabore ansanm avè Show, ta swete nan kòmantè yo, m vle tankou santi ke gen kèk moun ki vle ede nou nan travay ke nou fè a. E nou prale trè lwen, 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 lwen. Paske travay sa ke n ap fè la, li enpòtan anpil. Ou ka sou chanèl sa. Ou poko wè enpòtans travay ke n ap fè. Men ou menm ki vle anbwase, anbwase sa ke n ap fè a, anbwase l ansanm avè nou. Pote de konsèy pou nou. Sou ki sijè, sa vle di gon jenès m poko wè ki vrèman rantre an aktivite, an foug sou sa ke n ap pale la. Paske nou gen moun, nou gen moun nan sosyete. Menm si nou wè peyi a prale jan l ap prale, li pa ka ale konsa. Sa vle di reveye nou, rele sou kò nou. Nou gon kote nou vle ale. Sa vle di fò ke a chak moun ki yon kote nan mond lan, pou fè yo santi ke chak grenn Ayisyen ou gen bò kote w santi w konfòtab. Men se pa tankou lòske w gen yon Ayisyen bò kote w pou etranje a santi l pè. Men n ap al travay ansanm pou nou kapab chanje kominote ayisyèn nou an. Sa vle di ou menm ki se yon jèn, si gen yon lòt bagay ke w ka fè pou w ka pote de konsèy pou jenès nou genyen nan la repiblik, fè l. Pa tann se yon prezidan, depite, senatè ki pral fè l. Si w nan zòn kot lakay ou, se pwòpte w ka fè, se fè l. Paske sa ke nou bezwen an, w ap gade tout sa ki genyen pou nou ta yon pèp, se yon bagay vrèman nou pa ka pale. Men avèk Show Care, Show Care la pou kapab pote de konsèy pou nou kapab ekilibre bagay yo, pou nou wè kòman ti grenn, ti rès nou gen ki rete poko fin rantre fon nan labim nan, ann wè kòman nou ka rale yo soti pou nou kapab avanse. Paske jenès ayisyèn nou ye. Reveye nou. Pa kite distraksyon pote nou ale pou nou fè nenpòt bagay. Pase pi devan, ou pral regrèt kanmenm. Jodi yon gon challenge ki vini. Ou santi w trè konfòtab pou fè l, pou fè tout moun wè w sou rezo sosyo. Men m ba w garanti. Sa w ap gen kòm rezilta, se regrè. E regrè sa, l ap mennen w pa lòt kote ke anba tè. Sa vle di gen yon ansanm de salte, yon ansanm de betiz ou fin fè nan vi w, nan sosyete sa, k ap Lè gade w l ap gade w sou rezo sosyo, li santi alèz la. Li santi y ap ba w pouse, fò w distrè pou w kapab vann kò w. Men pi devan w ap regrèt. W ap regrèt. Pran konsèy sa yo. Pa pran yo dan le sans negatif, men pran yo pozitif. Pou nou ka gen yon jenès ki plis konprann entènèt ke w gen nan men w lan. Fòme tèt ou ansanm avè l pito. Men se pa pran l pou detwi pwòp tèt pa w. Paske nou se yon jenès kon tout jenès. E nou menm yon jenès. Nou menm yon jenès ki plis ke sa n pa ta panse. Men, nou redwi tèt nou a sa ke nou ye. E nou di w mèsi anpil. Paske w pral aplike sa ke nou di yo. Ou pral mete yo an pratik. Epi konsa pou nou kapab avanse ansanm avè yon ansanm de moun ki vle avanse. Paske nou pap ka dakò avè tout moun. Men gen kèk moun k ap anvi avanse. E se la n ap rete ak videyo a, nou pa prale. Nou pap pale twòp pou videyo a pa twò long. Se te zanmi w Pierre McDonald ki t ap pote konsèy sa yo pou ou. Ou menm ki jwenn videyo sa. Se sèl fason w kapab ede nou. Pataje. Abòne, like pou kapab ede nou. Je vous aime. À bientôt. N ap kwaze pou yon lòt pi bèl videyo k ap fè w satisfè de nou. N ap di w tchaw tchaw.